M ap ba ou lanbo lo figi w. Chante a se yon chante ki rakonte yon istwa, paske m toujou ekri chante ki pale de reyalite ayisyèn nan, atravè yon istwa. Donk, e istwa m rakonte an se yon istwa reyèl, se pa yon istwa ke mwen envante. Nou fè yo kwè gen yon demen, jodi a se yo k ap detwi n. Epi se pou ede tout moun k ap koute l tou. Sa k fè nan videyo a tou, m toujou ekri l an anglè anba pou lòt moun ka konprann. Ki sa k fè Ayiti rive nan sitiyasyon li an? Se pa jis konsa yon peyi rete epi l pòv. Pa gen rezon pou mwen, antouka, sou planèt la, pou ta gen yon peyi k pòv, ou ta gen yon peyi ki nan sitiyasyon sa. Gen tout bagay sou latè pou tout moun ka viv byen ansanm. Yo se pi bon zanmi lènmi n. Yo met avè l pou kenbe nou lan chenn. Yo pran kouran n, yo pran diri n. Ladwàn ak wout ak lòn ak tè n. Chante a pale de reyalite, de istorik ayisyèn ki mennen nou kote nou an, ki fè ke nou ka gen senatè, senatè, ke se lan pèpè n ta jwenn sa. M kwè tout moun ka konprann sa kon senatè ke yo jwenn lan pèpè. Donk, si nou koute istwa sa, l ap ban nou yon pi bon fason pou nou wè sa ki mennen Ayiti lan sitiyasyon li a, e n ap konprann ke se pa Ayisyen sèlman ki mennen nou la, men ke se tout yon ansanm de reyalite ki fè nou vin ap viv sa n ap viv lan. Epi aprè nou ka fè pwòp rechèch pa nou pou nou wè sa nou panse, al chèche lan istwa, al chèche konprann sa ki rive. M pa janm di lan chante yo tou ke tout sa m di an se mwen gen rezon, mwen just ban nou fason de panse pa m antan ke sitwayen ayisyen, antan ke patriyòt. Patriyòt, se yon moun ki renmen patri l. E patri m, youn lan patri m yo, antouka, se Ayiti. Donk, mwen renmen Ayiti, se sitwayen ayisyen m ye tou. Mwen gen paspò ayisyen m tou. Donk, se yon chante patriyotik li ye alabaz.